Ou sou chanèl paw la. Bonjou, bonswa. Pa bliye chanèl la pap kanpe, l ap toujou chèche enfòmasyon yo san nou pa voye monte pou nou kapab mete w okouran kòman bagay yo ap pase nan mond lan. M ap salye tout moun, m ap salye jounal anliy yo, jounalis pèp ayisyen an, espesyalman pèp Bit Bwa Ekwatè Misyon. Vwa sa n ap tande a, se vwa Pè Lebren. Mwen deside pale, paske mwen m te vle ret nan silans mwen. Mwen fè 5 jou, m pa dòmi, m pa manje, m ap goumen. Depi m ap batay mwen menm, mwen pa manje. Feray te voye m vin la, li te di m pa manje, se lè m fin gen batay pou m manje. Jiskaprezan, m ap batay. Mwen te deside ret nan silans mwen, se pou yon pakèt rezon. Gen yon pakèt moun k ap pale nan radyo, k ap di m, m te nan vòlè moto, vòlè telefòn, se poutèt sa, chen an te mete m deyò. Tout sa yo se fo, yo pa yon verite. Paske si m ta yon chèf, tout moun konn kiyès ki ta Pè Lebren, m pa yon chèf grapyay pou m ta nan vòlè moto, telefòn. M ap di sa pou laverite. Mwen te nan zòn nan. Chen an te nan zòn nan, nou nan zòn nan, n ap leve. Chen an sou tè, mwen m se sou Bit Bwaye, Kwadèmisyon. E lè Rony Colin te nan tèt manifestasyon l lan, lè l te nan tèt manifestasyon an, popilasyon an t ap manifeste, yo t ap maltirize yo, yo te vle pran lari pou yo te manifeste kont Jovenel Moïse. A chak fwa pou manifestasyon an pase, chen mechan pa dakò. Lè m wè sa, m rele chen an nan telefòn, m di chen an, bon, si popilasyon ap degaje fistrasyon yo, kite yo enjoy yo, kite manifestasyon an pase, pa respè figi nou, chen an antre nan langèt manman m. Li fèmen telefòn li. Kounye a la, lè manif lan vini pou repase ankò, chen an tire sou manif lan, mwen menm m te sèvi manif lan boukliye, m te repouse chen an, m fè manifestasyon an pase. Nan moman ke m te fè manifestasyon an pase, m kwè gen anpil jounalis, gen anpil jounalis ki te okouran e bagay sa yo m kwè yo sou rezo sosyo, gen anpil moun ki gen sa nan achiv yo la. Martine Moïse, ki se manman chen an, ki se chen an se manman l toujou rele l, kòmandan Blade se li menm ki chofè, chofè e machin Martine Moïse. Nèg yo te twouve m te twò frekan pou chen an pa t, pou yo te mete chen an la kòm yon enpozan pou manifestasyon an pa pase, mwen menm, mwen fè manifestasyon an pase, nèg yo vin twouve ke m twò frekan, m twò raz, kounye a yo melanje ansanm avèk gang Jovenel, gang Jovenel la ki se G9, yo pale avèk Bout Janjan, pou Bout Janjan te kapab trayi pèp li a. Bout Janjan te vin pè fè sa nèg yo mande a, paske l te di li menm, li p ap kite pèp zòn li an trayi l pou sa ke nèg yo bezwen l fè a. Kounye a la menm, nèg yo yo menm, yo pase Lasalin, yo pase Lasalin, yo fè masak, yo pase Bèlè, yo pase tout kote yo fè masak, yo voye lajan nan geto, Janjan kenbe lajan l ansanm avèk pèp li a, li rete dan ansanm avèk pèp li a, sa yo mande l fè a, li pa fè l. Lè sa yo mache fè masak. Yo arive fè masak tout Bit Bwaye, yo tiye 3 frè m, 10 ti piti kouwè chen an pa t ka mete m deyò nan Laplenn. Yo vin asasine nou nan Bit Bwaye, chen an twò piti, se Jovenel Moïse ak Martine Moïse ki te mete m deyò nan Bit Bwaye. E m te di chen an sa m pral nan peyi m. M pral nan peyi m, m te gentan voye achte bèf, m achte tè, m pral vann yo. M ap achte pwen, m ap achte zam. M ap achte pwen, m ap achte zam, m ap achte bal. E m ap anonse tout moun sa. Si m pa twonpe m, ant disetyèm ou venndezyèm pwomosyon IDMO a, se yo menm depi w wè se nèg sa yo ki an fonksyon k ap travay, se kò Babekyou yo ye, chen an toujou, chen an toujou nan cha ap fonksyone. Ou konprann sa m di nou? Mwen menm mwen konnen chen an tiye anpil moun pou mwen, anpil moun lakay mwen. Ou konprann sa m di w, men 10 ti piti kou wè chyen an pa t ka fè l. M pèdi Sonsonn, m pèdi Papile, m pèdi Tonton. 4 pitit gason manman m te genyen. Lè m deyò, m rele chyen an, m di chyen an, m ap achte pwen, m ap achte bal, m ap achte zam. Chyen an pa t konprann sa m te di l la. Jounen jodi an, se sa k rive la. Mwen rantre lakay mwen, m pa timoun Jeremi, m pa timoun Pòdepè, m pa timoun Ansapit. E timoun Labit Bwa e m Kwadèmisyon. E la lonbrit mwen antere, mwen retounen lakay mwen. Pa gen anyen k pou fè m retounen lakay mwen. Pa gen anyen k pou fè m kite l. M ap mande tout frè m yo ki mouri a pou yo ban m fòs ak kouraj pou m ret chita lakay mwen. Se lakay mwen m ap batay. Jounalis yo pa bliye, nou te konn ap rele viv Pè Lebren. Pa bliye nou ban m randevou palè pou n t al tiye m apre arestasyon Kazimi, m pa ale. Pa bliye nou t ap felisite m, mèsi Pè Lebren, mèsi Pè Lebren. Pase nan radyo Zenith, n ap tann mwen. Men pèp la, m konnen se mizisyen palè nou ye, se chak prezidan k moute, nou ba ochan. M pa gen pwoblèm avè nou k ap moute nan radyo, k ap di Pè Lebren dis, Pè Lebren dat. M pa gen pwoblèm avèk popilasyon an. Si jounen jodi a m wè nou ka trayi m pou chyen mechan, m konn vòlè ti telefòn, men nou bliye lè m t al anfas chyen an pou nou, lè nou t ap manifeste, chyen an pa t dakò manifestasyon an pase, li t ap tire sou nou, se mwen menm ki te sèvi nou boukliye. Nou bliye bagay sa Radyo Zenith, sitou Bob C, Mèt Morin, nou bliye bagay sa nou t ap felisite m, nou t ap felisite m. M konnen rezo sosyo a la gen bagay m ap goumen kounya la, m pral chache yo m ap pou m fè nou tout tande l. To ou ta la m gen pou m fè l. M ap fè nou tout tande l. M ap mande tout biznismann k ap rele m yo k ap mande m si yo te mèt ouvè yo. Poko ouvè. Ban m on ti tan toujou. Poko ouvè. Paske nou nan batay mwen pa vle pou lè detonasyon ap fèt pou pa gen nan nou menm ki viktim pou yo pa di se mwen menm. Pou yo pa lage chay la sou do m. Fon ti ret tann mwen. Menm jan yo abitye fè l pran imaj Lasalin. Yo pran imaj ki moun ki te mouri Lasalin, Tokyo, Bèlè. Yo pran tout ansyen foto sa yo y ap lage sou rezo sosyo pou yo fè konnen se moun ki mouri anndan Bit Bwaye. E pa vre. 3 medam yo tande ap pale y ap di ki mouri Bit Bwaye a manti yo pa mouri. Medam yo la, medam yo an otaj. Medam yo te renmen ansanm avèk nèg yo, y ap rele nèg yo, gen plizyè nèg ki mouri, se medam yo k ap rele yo di men ki kote yo vin dèyè yo, nan vin chache medam yo n pran mesye yo grenn pa grenn. Nou te tann barikad pou yo. Medam yo pa mouri. Medam yo la. Plizyè nèg ki mouri, se konsa nou rale yo, nou rale yo. Gen plizyè nèg ki mouri tou, nou jwenn yo avèk grenn bal, mouchwa, kagoul nan pòch yo. Se moun sa yo ki mouri. Pa gen inosan ki mouri anndan Bit Bwaye. Anndan Bit Bwaye, si gon moun mouri anndan Bit Bwaye, ou mèt konnen se bandi k mouri. Mwen menm mwen p ap pale sa m pa konnen. M pa gen inosan k mouri nan Bit Bwaye. Batay la anpil nan men m, m p ap ka rete pou n pale anpil paske depi maten m ap goumen, m p ap ka pale anpil. Men m te vle fè popilasyon an konnen se Jovenel Moïse, Martine Moïse ki te mete m deyò. Ariel Henry, menm jan nèg yo te fè pou ou, yo te di konsa ou te pale avèk nèg ki te vin tiye Jovenel yo. Menm jan an, men ou gon bagay ou ka fè si w ap fè yon bagay serye. Pran nimewo telefòn chyen an. Mete nimewo telefòn Martine Moïse. Konekte l ansanm avèk Barbecue pou nou pral konnen kisa k ap pase. Tande? Konekte l ansanm avèk Krisla. Pran telefòn Martine Moïse wi, nimewo chyen an. Konekte l. Si nou pa gen nimewo chyen an na fè m konnen n pa genyen l. Paske chyen an di se Martine ki manman l. Bled se te papa l. Bled la se te chofè Martine Moïse, se chofè machin Moïse Martine ye, se Bled ki prezidan baz chyen mechan. Li rele Martine Moïse manman. Ou konprann? Yo envite m nan palè. Bled fè yo envite m nan palè menm se tiye yo ta pral tiye m. Mwen menm m pa ale. M te pran chemen peyi m pou mwen, m t al nan peyi m. Ou konprann? E nan peyi m t ale, m t al vann sa m te posede, m redi nou sa ankò. M t al vann bèt, m t al, m di chen an sa wi. M rele chen an, m di chen an, m al nan peyi m, m al achte pwen, m al achte bal, m al achte zam. M gen dezan deyò. M t ap prepare batay mwen. Chyen an m te di w depi m pile sòl mwen, ou p ap ka kanpe. Lapolis, m mande nou pou n ret nan silans nou. Si gen de bò k ap goumen, w ka kanpe nan mitan pou pouse toulède, kanpe nan mitan. M pa konn abitye fè sa non. Si ou mete Azibe, ou mete chyen mechan, ou mete Lonken, ou mete yo nan chapo goumen ansanm avè m. Men m panse si lapolis ap met lapè nan mitan w ap kanpe. Men si w pran nèg chyen mechan w ap mete nan cha ki pou tire sou nou. M pa konn abitye fè sa. Paske chyen an fè deklarasyon l la vrè m kwè nou tout tande l. Se li menm li mande lapolis pou sipòte l paske li menm li konn sipòte lapolis. Chyen an se nèg a zam li ye, se yon gang li ye. Kòman pou lapolis ap sipòte chyen an? Chyen an se yon gang li ye. Pèp la k ap pale avè m nan, pèp la k ap rele m nan telefòn, poko rantre. Lè yo te vin mete m deyò a, nou tout te sòti, nou t al dòmi sou plas Klèsin, nou t al dòmi kay zanmi. Lè tout bagay te frèt, nou tout te retounen lakay nou. Mwen, m pa vle pou nou retounen kounye a pou nou viktim. Fon ti ret tann mwen toujou. Fon ti ret tann mwen toujou. Paske lè misye te vin mete m deyò ak gang Jenèf la, nou tout te nan lari aprè nou te antre. Tande, lè misye te vin mete m deyò avèk gang Jenèf la, se konsa sa te ye. Moun pa ka di m sa pou m fè a sa pou m pa fè. 400 mawozo, wi, 400 mawozo se zanmi m yo ye, se alye m yo ye. Se alye m yo ye. Men tout sa k mennen sa la e manifestasyon m te fè pase a. Se paske m toujou fè manifestasyon pase, se bagay sa k vin koz yo mete m deyò. Menm moun k ap rele anmwey dèyè m vòlè moto, vòlè nan zòn, vòlè nan zòn. Fò n pa bliye. Pa bliye popilasyon, m wè nou bliye vit. Fò nou pa bliye, se nou menm k ap bat mwen a lang nou jounen jodi an. Bob C, Louko Dezi, nou bliye bagay sa? Hein? Nou bliye bagay sa Ariel Henry, nou bliye? Nèg radyo Zenith yo, nou bliye bagay sa? Lè Rony Colin te sou tèt cha, lè chyen mechan ap tire. E mwen menm Pè Lebrun k vin sèvi nou boukliye k fè nou pase, mennen manif lan Bon Repo. Jovenel Moïse, Martine Moïse, kòm se nou menm ki te mete m deyò, mwen menm mwen retounen lakay mwen. Se pitit feray mwen ye m te di nou sa. M p ap rete deyò, m pa konn dòmi deyò, se pitit feray m ye, m nan lagè. M fè dezan deyò, feray mennen m lakay mwen, m ap goumen pou lakay mwen. Pou m deyò nan zòn sa e tiye pou yo tiye m a tout alye m yo. Chyen an li menm, li gen kontak cha, Se cha krèm nan menm. Cha krèm nan se pou nèg chyen yo li ye menm. M pa vle pou yo di, Pè Lebran ap tire anfas lapolis m pa konn fè bagay sa yo, m pa konn ladan yo. Se nou k mete m nan sistèm nan. Mwen menm mwen vle tounen lakay mwen. M wè cha krèm nan se pou nèg chyen mechan yo li ye. Azibe, espesyalman, se li menm m wè k ap pote dlo, k ap pote bagay moute nan cha. M pa konn abitye fè bagay sa yo. Pa vin avèk nèg chen yo, lapolis vini pou kò w. Lè w pase nan yon koridò, m ap repliye a tout nèg mwen yo, m ap kouri. Lè w antre nan yon koridò, m ap travèse nan yon lòt koridò. Men depi se avèk nèg chen yo ou vini, ou mete nan cha, m pa konn abitye fè l non, men m ap oblije kanpe anfas nou. Paske nou gen bandi pami nou. Pami diri, ti rès, ti wòch goute grès. Se sa m t ap di popilasyon an. Mwen remèsye nou anpil. M pa gen tan, m panse m ap refè yon lòt pale ansanm avè nou. Mèsi.